Hello, hello, my besties, vin fè yon ti brat, vin fè yon ti brat, ok. Li pa twò gwo. Vin fè yon bèl brat ansanm avè m. Nan brat la, timoun, kliyan m nan te mande m gan pou fè spò yo. Gan pou moun fè spò yo, timoun. Se li kliyan m nan te mande m. Apre sa, timoun, mwen t ap ranje ti gan yo. Jan nou wè m kenbe kamera ak yon men, epi mwen t ap ranje ak yon lòt men, ki vle di si nou wè gen kèk ti fay, pa enkyete nou. La, mwen t ap mete perik, paske kliyan te mande m yon bwat miks, yon bwat ki gen tout bagay ladan l. La, timoun, mwen te tèlman amourez de ti tèt perik sa, koulè a prefere m, timoun. M renmen koulè a. Donk, guys, sa se wig cap mwen t ap mete pou kliyan m lan. Kantite wig cap. Apre sa, chak cheve yo gen wig cap nan yo. Sa se yon lòt cheve koulè ankò, menm jan ak lòt cheve a m t ap montre nou, timoun. Apre sa, timoun, depi w bezwen brat, sa se yon lipstick, timoun, yon lipstick. Depi nou bezwen brat, sa ouvri deja, m t ap montre nou kisa ki gen anndan l. Yo kòmsi yo mat. Ce sont des lipsticks, ce sont des lipsticks, eskize, mezanmi, pa pran. Sa se, m t ap montre nou koulè ki nan lipstick yo. Yo trè bèl, timoun, yo trè bèl. Sa se yon lòt perik ankò kliyan m nan te mande m. Kliyan m nan te mande m anpil perik, men se perik ki kout, pa t bezwen long. Donk sa se yon, dezole timoun si nou tande bri. Sa se yon lòt bèl ti perik ankò, m renmen anpil, timoun, li trè, trè, trè bèl, trè, trè bèl. M pa konn sa kamera m nan genyen, malgre m siye l, mwen toujou fè bagay yo pa parèt bèl jan yo bèl la. Timoun, tout moun ki wè perik yo, yo fou pou perik yo, paske yo vrèman bèl. Sa se menm lan, mwen te oblije mete yo nan sachè, m pa t montre nou li. Sa se menm perik la. Donk, depi nou bezwen, timoun, rele m oubyen ekri m nan 849 447 95 19, oubyen 849 538 31 4, 31 64. E nimewo sa, m pa twò sonje l, men mwen itilize l. Sa se yon perik jòn, timoun, m pral montre nou li. Men li, timoun. Oparavan, l parèt flou. Men li aprè. Men li aprè, timoun. Bèl grenn perik, timoun. Pa gen moun ki wè ti perik sa yo pou yo pa fè foli pou ti perik yo. Sa se perik de ouf. Ce sont des pépites perruques. Nou wè perik la, timoun. Perik la bèl. Antouka, timoun, jan nou wè m ap montre nou an. Epi mwen mete perik la lan bwat la. Mwen te pran 2 nan perik sa pou kliyan m nan, paske m ap degonfle yo, timoun. Kliyan m nan te mande m 2. Mwen mete yon lòt lipstick nan bagay la, nan bwat la ankò, timoun. E fa sa yo, timoun, yo mat. Yo mat, ki vle di yo pa mal pou yo sèk nan bouch ou, epi yo vrèman bèl. Yo vrèman bèl. Si yon moun nou ta bezwen, jan m di nou an, pa bliye ekri m. Sa se ti kado mwen fè kliyan m nan. Tout lipstick sa yo nan mete a se kado. Apre sa, kliyan m nan te mande m yon bwat mix, jan m te di nou an, yon bwat ki gen tout bagay ladan l. Sa se fè mwen t ap mete nan bwat la. Oparavan, je pense que bwat la pa t ap ka pran tout, men aprè l pran tout, m pa konn si fè yo ap peze, antouka m pa kwè. Apre sa, timoun, mwen mete yo, sa se fè mwen peze yo, timoun. Yo p ap gen anyen. Apre sa, timoun, sa se lòt fè. Kliyan m nan te mande m 7 fè, mwen voye 7 fè pou li. Ou menm ki bezwen, pa neglije kontakte m, n ap jwenn nan men m, timoun. Nimewo a se 849. Mwen pa t fin mete tout bagay devan nou, timoun. E kliyan m nan te bezwen kèk pèpè tou. Mwen voye pou li. Donk, depi w bezwen ekri m nan 849 447 95 19, 849 538 31 61 64. Donk, ekri m. M te vle moutre nou fè yo, men domaj, m pa t ka moutre nou timoun, m pa konn sa k te pase. Pa bliye ekri m jan m di nou an. Epi pase kòmand ou, nenpòt sa w bezwen. Ekri m, ou bezwen cheve, ekri m, ou bezwen sandal, pafen, ekri m.